Bondye beni w zanmi m, Bondye beni w. Mwen di yon gran bonjour, yon gran bonsoir, sa depan de lè w pral gade nou. Se zanmi pa w, Sè Magda, ki ap pale avèk ou jodi an. Jiskavan nou rantre nan sa n pral fè a, nou santi li vrèman, vrèman enpòtan. Nou vle fè yon ti priyè tou kout. Mèsi Senyè pou favè, mèsi pou konpasyon, Jezi. N ap mande w Senyè Dye, pa pèmèt ke nou pale selon entèlijans pa nou, men pèmèt ke nou pale selon entèlijans pa ou. Pandan ke nou pral manyen Bib ou, pandan ke nou pral manyen chan ou, ke w debarase nou de lachè ou le san, men ranpli nou avèk pwisans Sentespri ou, e ke chak moun ki pral tande kapab jwenn yon pawòl ki kapab sèvi yo jodi an e jiska lafen de jou. Nou priye w konsa, Senyè, o non de ton Fils, à lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Nou resalye w ankò zanmi m e nou di byenvni avèk tout moun ki sou chanèl nou an. Byenvni avèk tout zanmi nou yo. Mèsi pou tout moun ki toujou gade nou, ki toujou like, ki toujou kòmante. Mèsi pou tout moun ki toujou share paj la pou nou. Yo toujou share li, yo voye l fè plizyè moun tande l, gen moun k ap tande li. Se pa nou ki voye l ba yo, men gen lòt zanmi ki vle fè yo tande, ki pa vle manje pou kont yo. Nou di mèsi avèk yo. E mèsi avèk tout moun ki deja abòne. Mèsi a chak moun ou pral voye l ba li e si w ka ankouraje l abòne tou. Mèsi anpil. Ke Bondye beni w. Jodi an, kòm nou wè l, nou pral pale ou de kòman ou kapab chache yon vèsè vit nan Bib la e kòman ou kapab chache yon nimewo chan vit nan chan desperans lan, menm lòske ou pa ta tande nimewo yo di w la pou chan desperans lan. Jiskavan nou ale nan chan desperans lan, zanmi m, nou pral pran Bib la dabò. Bib la, nou konnen nòmalman nou genyen Labib, ou Bib la, nan kreyòl la gen moun ki di Bib la oubyen Labib, men an fransè nou kapab di la Sainte Bible. Anpil moun konnen Bib toujou sèvi avèk vèsyon sa ki se Louis Segond. Mwen renmen sèvi avè l tou, sa se fransè la. Nou kapab di Louis Segond an, li menm li tradui nan orijinal tèks ebre an avèk grèk lan, kòmsi se la yo te pran ni. Nou konnen se nan lang sa, nòmalman, Bib la nòmalman ou jwenn tout istwa n ap rakonte yo, se nan lang sa yo te ye anvan. Se yo menm yo tradui vin mete l an fransè, kreyòl, anglè, espanyòl, la, tout kalte lòt lang. E moun ki te ekri nan vèsyon fransè Louis Segond an, moun sa se te Louis Segond, alò ki se te yon doktè an tewoloji. Alò, tout moun gentan konprann lè nou di yon doktè, nou pa pale de doktè ki akouche moun, ki fè lòt bagay, men nou pale de lè w al etidye, ou kapab al nan seminè, ou kapab ale pou 1 an, ale pou 4 an, lè w gen bachelye, ou pa menm jan avèk yon moun ki doktè. Lè yon moun doktè, li kapab ekri, e moun sa li gen posiblite pou l fè lekòl pa l, li gen posiblite nan tèt lè w rive doktè, rive nan dènye nivo, zanmi m. Ok, se li menm ki te ekri Louis Segond an pou l te translate li an fransè. E aprè sa, zanmi m, si nou pral antre pi fon, nou kapab di Labib. Kisa Labib ye? Labib se pawòl Bondye. E Bib la, li divize an de grann pati. Premyè pati an, zanmi m, ki se Ansyen Testaman, e dezyèm pati an ki se Nouvo Testaman. E Bib sa, konbyen liv ki ladan l? Sitou Louis Segond an, ou di mwen Bib nou sèvi nòmal lan. Li genyen 66 liv ladan l, zanmi m, li gen 39 liv ki nan Ansyen Testaman, li genyen 27 liv ki nan Nouvo Testaman. E 39 liv lan, zanmi m, kòman yo repati? Alò se sa nou pral di w ki pral pèmèt ke lè yo di w pou al chache yon vèsè nan Bib lan, pa egzanp, y ap fè yon lekti, yo di w 1 Korentyen 5, n ap li li soti nan vèsè premye pou rive nan vèsè 17, pou konnen èske Korentyen se aprè Jenèz, èske se Ansyen Testaman oubyen se Nouvo Testaman? Ki bò Korentyen an ye menm? Men si w pral li jan m pral di w la yo la, ou pral konprann ke Korentyen se nan Nouvo Testaman li ye. Epi sa pi ede w, l ap pi fasil pou w al fè l. Alò, se pa paske nou konnen pa gen moun ki konnen. Nòmalman nou konnen gen anpil moun ki konnen egzakteman kote yo ye. Men konsa tou nou konnen gen moun ki pa konnen l. Nou menm tou, se pa konnen nou te konnen ni. men Bondye fè n gras nou vin konnen l, e poukwa pa pou n pa ede lòt yo. Pa egzanp, nou genyen, m sonje m te fè yon revelasyon konsa, te gen yon sèvitè, nou te konn ap pale avè l, nou te envite l al legliz, epi tou apre sa, moun te toujou, ni nan legliz la konn ap di l pou l konvèti, li potko konvèti. Men apre yon sèten tan, li te vin konvèti. Epi apre sa, m te vin fè yon revelasyon. M te wè nan dòmi an, Bondye parèt avè l, li montre m ni. Bondye di, ok, ou te envite l, kounye a l konvèti. Men kounye a kisa w fè? Ou pa al montre l kòman pou l itilize chan desperans lan, kòman lè yo di nimewo chan yo pou l al konnen, pou l al chache kote pou l fè l, pou l jwenn yo, ou pa eksplike l Bib lan? Waw! Sa te vrèman emosyone m lè m te leve nan dòmi an, mwen te vin rele sèvitè a. Epi yon jou nan dimanch aprèmidi, vrèman, mwen te eksplike li. Sa vin moute nan lespri m, mwen di, Senyè, si w te ka montre m ni pou m al montre sèvitè a, e l potko konnen l vre, e sa vrèman enpòtan pou nouvo konvèti, e gen anpil moun tou ki ka gen 50 an nan legliz la ki pa janm konnen yo, epi m di, ok, se pa sèlman pou li li te kapab bon, sa vin moute nan tèt mwen, mwen di, poukisa m pa fè yon live, poukisa mwen pa pale l tou sou YouTube, paske se pa yon move bagay li ye, se ede moun a konnen, a konprann kòman pou yo jwenn li. Ok zanmi m, menm jan nou te di w lan. Pa egzanp, mwen pral pran Bib lan, m ap montre w. Premye bagay ou bezwen konnen, lè mwen t ap pale w de 39 liv yo, ki se Ansyen Testaman, w ap wè paj sa nan Bib lan, ou wè premye paj sa. Premye paj mwen sot montre w la, se paj ki montre w men nan ki lang Bib lan te ekri e ki moun ki te ekri li. Ok? Dezyèm paj sa, w ap wè l make table. Sa se table des matières lan. Ou wè li? Nan dezyèm paj sa, zanmi m, lè w ale ladann, se ladann ou pral jwenn non tout liv Ansyen Testaman yo. Epi, m pral montre w dezyèm paj lan. Ou wè, paj sa li menm, lè w ale ladan li, talè m ap li yo pou ou paske ou ka pa vrèman byen wè yo. Sa se pou m montre w just ki kote w ale. Premye paj nan Bib lan, li pale w de kiyès ki te ekri Bib lan, kote, nan ki lang li te ekri anvan, e kòman yo vin tradui l nan lòt lang yo. Epi, dezyèm paj la, ou wè tab de matyè lan, Tab sa, premye pati an se pou Ansyen Testaman, dezyèm pati a se pou Nouvo Testaman. Nou konnen anpil moun ki nan legliz deja konnen yo, men gen moun ki pa konnen. Sa se premye bagay mwen pral ba ou. Menm si ou pa ta konn Bib lan byen, ou poko konn tout nan tèt ou, alò ou pa konnen yo youn apre lòt pou ta resite youn apre lòt, men pwiske ou gentan konnen premye paj la, dezyèm paj la, Ansyen Testaman, Nouvo Testaman, depi yo di, ok, nou pral li jodi a nan Jenèz. Ok, Jenèz twò fasil paske m konnen tout timoun sa yo bon timoun yo ye, ki gen konesans, yo gentan konnen Jenèz se premye liv nan Bib la. Nou p ap pran Jenèz. Pa egzanp, yo ta di nou pral li nan 1 Wa. 1 Wa 12, vèsè 13 a kontinye konsa. Waw, ki kote m ap jwenn wa? Ki kote m ap jwenn wa? Kisa w fè? Ou pran Bib ou, ou pa sonje kote wa ye, w ale nan tab de matyè la ki se Ansyen Testaman an, ou kouri gade. Ou kouri gade l zanmi m. Sorry. Ou kouri gade nan Ansyen Testaman, nan premye paj liv la, m di, ou gade w wè Jozye, Jij, Rit, 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 Wa, 2 Wa. Waw, èske, kounye a ou pral bezwen konnen, èske yo di w w ap jwenn vèsè kote w pral li a nan 1 Wa, oubyen èske w pral jwenn li nan 2 Wa? Si nan 1 Wa, ou gentan konnen w ap pran premye pati a, 1 Wa, kounye a w ale pi devan l. Si se nan Louis Segond an, Sorry. Epi zanmi m, w al chache liv Wa. Ou gentan konnen apre kilès w ap jwenn Wa. M te di w ap jwenn liv Wa apre 1 Samyèl e li anvan 1 Kwonik. Kounye a w gentan konnen 1 Samyèl, 1 Kwonik, se nan Ansyen Testaman wi. W al jwenn li. Men si w, sa se lè w konnen tout pa tèt, men si w poko konnen yo pa tèt, mwen di w kisa w fè, w al nan premye etap la. Kounye a mwen pral li pou ou non tout 39 liv ki nan Ansyen Testaman an, ki se Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm, nou gen Jozye, Jij, Rit, 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 Wa, 2 Wa, 1 Kwonik, 2 Kwonik, Esdras, Neyemi, Estè. Apre sa, nou jwenn Jòb, Sòm, Pwovèb, Eklezyas, Kantik dè Kantik. Apre sa, nou jwenn Ezayi, Jeremi, Lamantasyon de Jeremi, Ezekyèl, Danyèl, Oze, nou jwenn Joèl, Amòs, Abdyas, Jonas, Miche, Nawoum, Habakouk, Sofoni, Aje, Zakari, Malachi. Nou wè, nou vin jwenn, sa se tout liv ki nan Ansyen Testaman an. Pa bliye m te di nou, Ansyen Testaman gen konbyen liv ankò? 39 liv. Konbyen liv tout Bib la genyen? 66. Konbyen liv Nouvo Testaman genyen? 27. Sa vle di li divize an 2 pati, Ansyen e Nouvo. Men nan Ansyen Testaman ki se 39 liv mwen sot li pou nou yo, li divize an 4 pati. Premye pati a, ki son nonb de 5, ou jwenn 5 liv ladan l, yo rele yo liv Pentatèk. Nou gen yon dezyèm pati liv, nou jwenn ki gen yon nonb de 12 ladan l, yo rele yo liv istorik. Sa vle di ou jwenn anpil istwa ladan yo. Nou jwenn 12 nan liv istwa. Apre sa, nou jwenn yon twazyèm pati ki se liv powetik, nou jwenn 5 liv ladan l. Sa vle di 5 kalte liv, tankou nou ta di, tankou nou ta di, lè fini m pral site yo pou nou, pou nou wè de kisa m ap pale. Epi apre sa, nou gen 17 liv pwofetik. Ou ka konprann lè pale w pwofetik, ou gentan jwenn le mo pwofèt ladan l, zanmi m. Pwofèt. Ok? Nou pral site yo pou ou liv Pentatek yo, ki liv yo ye? 5 liv Pentatek. 5 liv sa se Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonm, Detewonòm. Sa se liv Pentatek yo. Ò nou te kapab di, ou pral jwenn liv la lwa de Moyiz ladan ni, tout bagay sa yo, ou pral jwenn ni Jenèz ki se kòmansman ki nan anndan pati liv Pentatek yo. Epi nou pral jwenn lè liv istorik ki se Jozye, Jij, Rit, 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 Wa, 2 Wa, 1 Kwonik, 2 Kwonik, Esdras, Neyemi, Estè. Sa yo se liv istorik. Liv yo esplike w istwa, yon istwa ki te pase, men ki reyèl, ki nan Bib lan. Sa, tankou lè ap pran 1 Samyèl, 2 Samyèl, pral nan 1 Wa, 2 Wa, w ap jwenn istwa David, w ap jwenn istwa Estè, w ap jwenn ladan li istwa Neyemi, w ap jwenn istwa Rit, ou konprann, Nawomi, tout sa yo ou jwenn li nan liv istorik yo. Epi ou pral jwenn, paske nan premye liv Pentatek yo, se ladan w ap jwenn depa pèp Izrayèl, se ladan w ap jwenn kote tè a te kreye, sa se nan liv Pentatek yo toujou jwenn li, se ladan w ap jwenn Izrayèl travèse lamè wouj, se ladan w ap jwenn depa de Jozèf soti pou li rantre an, n ap jwenn Jozèf k ap rantre ann Ejip ladan li, lè frè yo te vann li, se menm ladan w ap jwenn Abraram ladan li, se nan menm ladan w ap jwenn li Adan e Èv, se nan liv Pentatek la ou jwenn tout liv sa yo. E lòt lan, m te pale nou de istwa. Epi twazyèm nan ki se liv powetik. Lè w wè powetik, ou jwenn ni se powèt. Tankou lè moun t ap deklame la, ou jwenn bèl pawòl, byen pawòl ki byen chita, ki byen klase. Ou konprann? Tankou lè w ap jwenn, pou moun ki te konn, ki konn deklame, konn deklame, lè w jwenn yon moun ki byen konn deklame vre, waw. Men sa se pa deklame pou moun fè moun plezi lan li ye, sa se lè w ap pale de bagay Bondye epi yo byen tonbe men kisa Bondye vle, men kisa Bondye di. La nou pral jwenn liv, yo di ki liv powetik sa yo, se Jòb, Sòm, Pwovèb, Eklezyastik, Eklezyas, Kantik dè Kantik. Mwen di ankò liv powèm yo se Jòb, Sòm, Pwovèb, Eklezyas, Kantik dè Kantik. Nou gen ankò zanmi mwen, liv pwofetik yo. Sa se kote pwofèt ap pwofetize. Ap di men, lè w wè pwofèt, lè w wè pwofesi, pwofetik, pwofesi se yon bagay ki gen pou vini. Yo pale de li, li pral vini. Pa egzanp, ou pral jwenn premye liv la e manman penba a tonbe ladan l tou, ki se liv Ezayi. Sa se premye liv pwofetik nan Bib lan. Ou pral wè se ladan l ou pral jwenn, yo pral pale de la venue de Jésus. Yo va rele l Emmanuel, ou konprann? Ou pral jwenn, èske Jezi pa t fèt vre? Èske l pa t vini vre? Wi. Sa se liv pwofetik yo. Sa vle di, yo ap pale de sa k gen pou vini. Nou gen Ezayi, Jeremi, Lamentation de Jérémie, nou gen Ezekyèl, Danyèl, Oze, nou gen Jowèl, Amòs, Abdyas, nou gen Miche, Nawoum, Habakouk, nou gen Sofoni, Aje, Zakari, Malachi. Alò, m byen kwè m te di Danyèl la, nou jwenn Danyèl aprè Ezekyèl. Ok? Sa se tout liv, zanmi m, nan Ansyen Testaman. Kounye a, lè w konnen yo, pa kè, oubyen ou ta konnen tout liv sa yo se nan liv Ansyen Testaman yo ye, sa vle di si w pa ta vle al nan po Bib la, si w vin konnen yo menm pa kè, paske depi w al nan premye paj la, m di w ap ka wè yo. Kounye a, si w ta bliye kote yo ye, lè yo ap fè yon lekti, yo sèlman di w tèl liv, pou w pa touye tèt ou chache nan Bib lan, ou just al nan premye paj la epi w chache ki non yo te di, ki vèsè, pa egzanp, yo te di Jozye, o, Jozye, w al gade, o, li vini aprè Detewonòm, epi tou avan Jij, epi w al ladan l. Oke zanmi m, m kwè nou gentan klè la sou Ansyen Testaman. Kounye a nou pral pran Nouvo Testaman. Nouvo Testaman zanmi m ki gen premyèman les quatre évangiles. Les quatre évangiles, nou kapab jwenn evanjil de Matye, Mak, Lik, Jan. Sa se kat evanjil, oubyen kat evanjelis yo ki t ap pale. Se te Matye, Mak, Lik, Jan. Yo menm w ap jwenn gen anpil bagay ki paralèl paske moun sa yo se temwen yo ye tou. Sorry, yo te wè, w ap wè gon bagay ou te jwenn li nan Matye, ou pral jwenn li nan Lik. Gon bagay ou te jwenn li nan Mak, ou pral jwenn li nan Jan. A vre di yo menm yo se te temwen okilè tou. Sa se les quatre évangiles. Men, depi w kòmanse nan Matye, ou gentan konnen ou nan Nouvo Testaman. Matye pa nan Ansyen Testaman. Matye se premye liv nan Nouvo Testaman. E Jenèz se premye liv nan Ansyen Testaman. Jenèz, ansyen nan Ansyen Testaman, premye liv nan Ansyen Testaman, Matye, premye liv nan Nouvo Testaman. Malachi, dènye liv nan Ansyen Testaman, Apokalips, dènye liv nan Nouvo Testaman. Nou konprann? Matye a Apokalips se Nouvo Testaman. Jenèz a Malachi se Ansyen Testaman. M konnen tout timoun mwen gentan konprann. Sonje m di nou sa, m konnen m gen anpil moun ki byen fòme anba live mwen an, men konsa tou nou di li gen moun ki gen dwa te legliz ki pa t janm gade sa. M pa gen pwoblèm ak sa. Paske chak bagay ou pa konnen, on jou pou konnen. Pa vre? Ok! Nou sot pale de les quatre évangiles ki nan Nouvo Testaman, se premye ti mesye sa yo ki te ansanm ak Jezi, Matye, Mak, Lik, Jan. M pa konn si m ale twò vit. Kòm mwen konnen menm si nou pa ta tande mo yo byen, sonje m di nou ale nan premye paj liv Louis Segond, Bib lan, ou di mwen nenpòt bib ki nan monn ale nan premye paj lan. M pa konn si tout bib yo fèt menm jan, si yo mete l menm jan, men si w al nan Louis Segond w ap jwenn li, epi gen bib kreyòl yo, sa k make bib la, liv la, w ap jwenn li tou menm jan an kreyòl. Sèlman ti rektifikasyon n ap fè pou ou, gen kèlke liv, n ap vini avèk sa pou nou eksplike w sa, men nou p ap eksplike w li nan pati sa, nou vle byen ba ou l, paske nou pa vle voye monte, levanjil pa voye monte. Sa ka rive m fè yon erè, men m pa vle pou m ap mache sou erè, non, paske Jezi pa rele erè. Ok? Sa m t ap di nou an, tankou se liv Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, si se, pa egzanp, moun nan di konsa, ok, mwen pral li yon vèsè pou nou, se Actes des Apôtres premye, vèsè 5 a 15. Vwala ke ou menm ou gen yon Bib kreyòl nan men w. Kounye a w chita la w ap mache chache Actes des Apôtres. Zanmi m ou mèt fou, alò, eskize, wi ou gen yon Bib kreyòl, ok. Ou mèt fouye Bib la maten, midi e swa, w p ap janm jwenn Actes des Apôtres nan Bib kreyòl la. Paske Bib kreyòl la li menm se travay li di. Travay apot yo, travay. Actes des Apôtres lan se fransè, men kreyòl la se Actes des Apôtres. Nou konprann? Gen kèk ti bagay m te vle fè rektifikasyon pou nou. Menm jan, si yon moun gen yon Bib fransè nan men li pral fè yon lekti, li di, sa k fè m di sa, se paske m konnen peyi m nòmalman, anpil kote nou fè sèvis yo an fransè e an kreyòl. Se sa k fè m ba w de mo yo. Kounye a gen anpil kote, tankou m gen legliz mwen ki renmen fè lekti an kreyòl. Byenke gen timoun, gen moun ki pale anglè, gen moun ki pale fransè, gen moun ki pale, men kreyòl se premye lang ayisyen, se pa paske nou lòt peyi pou n bliye lang lan. Yo fè l, mwen renmen sa anpil. Tout moun tande. Defwa konn ap fè lekti, m pa di moun pa fè l an fransè non silvouplè. Li vrèman bon. Ou gen talan e pou Bondye li ye. Ou dwe ba li kay Bondye. Men m ap montre w yon bagay. Pa egzanp, ou te fè yon lekti an fransè, epi gon pil granmoun ki pa vrèman konn li fransè. Nou pa di yo pa pale fransè, nou di yo pa konn li. Ou di mwen pa vrèman byen konprann fransè. So, si w di l an kreyòl, tout moun konprann. Sa ka rive, si nou vle fè l pou tout moun konprann nèt, timoun, granmoun, nan yon ka espesyal, ou gon moun ki fè l an anglè, an kreyòl, an fransè. Ok? Paske m konnen gen fanmi ayisyèn ki leve timoun yo fransè sèlman, ki pa vrèman konn tout bagay nan kreyòl. Menm jan isit, gen fanmi ayisyèn ki fè pitit li pale anglè sèlman, ki pa konn anyen an kreyòl. Men, m pa di l pa bon non, men pou mwen menm, ti konsèy m ap bay, toutotan ou pale lang manman w ak papa w la li bon pou si w ta rive nan yon ka w gen pwoblèm. E toutotan ou pale plizyè lang, ankò plis kòb. Plis lang, plis lajan. Hey! Pa bliye non, premye lang moun mete a se Jezi. Ok, zanmi m yo, n ap kontinye. Nouvo Testaman, mwen te di nou te gen les quatre évangélistes, Matye, Mak, Lik, Jan. Epi apre sa, kilès ou pral jwenn? Nou pral jwenn, zanmi m yo, sonje se 27 nou gen, nan 27 la, nou retire 4 evanjil yo. Nou rete kounye a la 23. Nan 23 nou genyen an, nou genyen lòt yo, tankou nou genyen ki pi fò nan Nouvo Testaman se epit yo ye. Epit de Pòl. Se Pòl ki pral ekri yo. Men, nou genyen sa Pòl pa ekri nan epit, m ta pral di non, tankou Pòl pa ekri, se Actes des Apôtres, se pa Pòl ki ekri li. Nou genyen Jid, e sa m ap di nou la, si nou ale nan Bib lan, n ap jwenn verifikasyon an toujou nan dezyèm paj lan li ye. N ap jwenn verifikasyon an, zanmi m. Premye, nou genyen 3 ke Pòl pa ekri. Dapre listwa, dapre sa nou li. 3 sa ke Pòl pa ekri yo, e nou pa jwenn ni kòm epit de Pòl, se Actes des Apôtres, ki se travay an kreyòl, epi apre sa nou genyen Jid, Jak, alò, se pa 3 li ye an tou non, mwen, sorry, li se o nonb de 4, 5, 6, oh, 6, sorry. Li gen 6, ok, sonje Nouvo Testaman divize an 27, li gen 27 liv ladan l, nou gen 4 premye yo, nou gen 4 ki se, nou gen 4 nou di ki se evanjil, nou gen premye ki pa nan epit lan se Actes des Apôtres, epi dezyèm nou gen ki pa nan epit la se Jid, twazyèm nou gen se Jak, epi apre sa nou gen 1 Pyè, 2 Pyè, 1, 2, 3 Jan, paske Jan li menm e 3 etwal gen, epi nou gen 1, 2, 3 Jan. Wi zanmi m yo, nou di w konsa ke nou gen Jak, Pyè, Jan, Jid, Apokalips, e premye a se te Actes des Apôtres, yo menm se pa Pòl ki ekri yo. Ou p ap jwenn yo se epit de Pòl. Men apre sa, tout sa m pral site la yo, w ap jwenn yo se epit de Pòl. Se Pòl ki te ekri a Korentyen, Pòl ki te ekri a tèl kote. Ok. Nou pral kòmanse yo pou ou. Nou gen Women, Women, 1 Korentyen, 2 Korentyen, Galat, Efezyen, Filipyen, Kolosyen, 1, 2 Tesalonisyen, sa vle di nou vle di 1 Tesalonisyen, 2 Tesalonisyen, 1 Timote, 2 Timote, Tit, Filemon, Ebre. Tout sa yo se epit de Pòl. Epi kounye a nou pral jwenn epit de Jak, epi nou pral jwenn epit de Pyè ki se 1 Pyè, 2 Pyè, sa se Pyè ki ekri yo, 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, sa se Jan ki ekri yo. Pa bliye nou gen 2 Jan nan Bib lan, nou gen Jan ki se frè Jezi, epi nou gen lòt Jan ki se kouzen Jezi, ki se pitit Elizabèt. Pitit Elizabèt ki se kouzin Mari, pitit Zakari. Zakari avèk Elizabèt, se te, Jan se pitit yo, sa se Jan Batis. Jan Batis sa se li menm ki ekri Matye, Mak, Lik, Jan. Ok, Jan sa se li menm, epi nou gen lòt Jan ki se frè Jezi. Epi apre sa nou gen Apokalips. Apokalips toujou ki ekri pa Jan. M kwè ke nou konprann yo. M ap just ale byen rapid ankò. Nou di nou gen antou nan Nouvo Testaman 27 liv. Nou te separe yo pou ou. Kounye a n ap just di w yo yon sèl kou. Nou gen Matye, Mak, Lik, Jan, Actes des Apôtres, Women, 1 Korentyen, 2 Korentyen, Galat, Efezyen, Filipyen, Kolosyen, 1 Tesalonisyen, 2 Tesalonisyen, 1 Timote, 2 Timote, nou gen Tit, Filemon, Ebre, nou gen Jak, 1 Pyè, 2 Pyè, 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, Jid, Apokalips. Sa se 27 liv nan Nouvo Testaman. Lè ou konnen n konsa, kounye a lè yo di w tèl vèsè, tèl vèsè, ou di, oh, m sonje ki bò. M gentan sonje ki. Epi kounye a la, oh, yo di m konsa, Women. Oh, ki bò Women ye? Waw, m ap jwenn Women apre Actes des Apôtres. Epi tou, m ap jwenn li anvan Korentyen. Kounye a, depi m wè Korentyen an, byen, se ke Women dèyè l. Sa se konsa, se sa k fè mwen di n konsa, kòman w ka chache li vit. Ou chache l la vit. Ok, ou gentan konn kote l ye pou w al pran l. E si w ta bliye fason sa, ou pa konn yo nan tèt ou, w ale nan premye paj la, w al chache l. Ebyen, se konsa, nou fini avèk premye pati sa a, ki se kòman ou kapab chache yon vèsè vit nan Bib lan lè ou konnen yo. E dezyèm bagay n ap di ankò, ò dènye bagay n ap di pou nou fini avèk pati pa Bib lan, n ap di konsa w ap wè de Jenèz a Malachi, ou wè la yo plis pale w de Bondye, de Letènèl, ou wè yo plis pale w de li la, epi ou pral wè de Matye, Mak, Lik, Jan, w ap wè yo plis pale w la de Jezi te sou tè lan. Travay Jezi sou tè a, sa l te fè, kòman sa te ye. Matye, Mak, Lik, Jan, epi ou pral wè avèk Ak dèzapot, a Apokalips, rive jis nan tan jounen jodi a n ap viv la, w ap wè yo pale w plis de le Sentespri, Sentespri de Dye pami nou, li nan mitan nou. Lè nou di w sa, se pa paske li pa t la, li te toujou la, yo toule twa te toujou la nan tout bagay yo, men youn te fè l parèt plis. Ou wè Bondye fè l parèt plis nan Ansyen Testaman, de Jenès a Malachi, w ap wè Jezi plis parèt, e li menm la ki t ap renye, ki te sou tè la nan moman sa, de Matye, Mak, Lik, Jan, epi w pral wè nan Ak dèzapot, rive nan Apokalips, rive jis jounen jodi a, Sentespri pami nou l ap jere la. Men yo toule twa te la paske w ap wè lè Bondye ap fè tè lan, w ap wè l di, lè l pral fè lòm, li di, Créons l'homme à notre image. La li pa pale de yon moun ankò, e pa sèl li menm, se ke yo twa, yo toule twa la. Yo, Sentespri te deja la, Jezi te deja la, Bondye te deja la. Ki se yon sèl moun. Ki twa non reyini an plizyè pèsòn. Menm jan m ka di, m rele Magdala, gen kote yo rele m Magi, gen kote yo rele m tèl bagay, men èske pa menm mwen menm? Of course. Li toujou menm mwen menm nan ki reprezante sou lòt non. M konn fè lekòl, lè m rive di madam entèl, prezante m kòm yon pwofesè. Èske m pa toujou Magdala? Yes. M ale sou YouTube, yo di, yo tifi ki renmen mare tèt li a, ki renmen pale de Bondye a. Èske se pa menm mwen menm? Yes. Si w ale sou Maggie and Sophonie, sa se yon chanèl YouTube nou fè kwizin ladan ni. Nou fè l pou nou fè yon chanèl pou nou fè kwizin. E gen kesyon, kèk bagay nou konsèy nou pote pou sou sante tou ki pral ladan, nou fèk kreye li. Gen lòt bagay ankò, bagay atizana nou pral monte sou li. Li menm, èske pa menm mwen ki, se menm mwen menm nan. Sèlman mwen fè li, mwen fè lòt bagay la, men m toujou gen menm karaktè kretyèn nan. Sèl bagay mwen fè l li menm, koz mwen pa vle mele chèn sa avèk okenn anyen ki pa nan bagay Bondye. M vle kite l spesyalman pou temwanyaj, mesaj, adorasyon, priyè, bagay ki an rapò ak Bondye sèlman. M pa vle melanje l, se poutèt sa m fè yon lòt chèn, paske m wè m gen bagay m te ka ofri lemond. An karaktè bagay manje, kwizin, bagay sa yo, nan bagay sosyal, tankou nan sans toujou nan kad kretyèn m ap toujou rete, just mwen kapab montre w kèk bagay manje mwen konnen, manje ayisyèn, manje ameriken, kèk manje fransè, kèk manje chinwa tou, lòt peyi gen plizyè nou konnen nou pral, paske nou pral mix manje yo, nou genyen ni, w ap jwenn chanèl mwen se Maggie and Sophonie. M ap ekri link lan, m ap ekri l anba pou nou kapab wè li. Sa vle di mwen just fè li paske mwen vle ofri lòt bagay men m pa vle mete yo nan pa bagay Bondye. M vle kite chanèl sa sèlman pou bagay Bondye. Eskize m si m ale yon ti jan long, just se paske m te vle fè nou konprann ke yo site non an, yo bay li sou plizyè, men se menm moun nan. Se menm moun nan, just ki vini fè plizyè bagay. Ok, nou kite pati sa zanmi m, kounya nou pral pran pati chant d'espérance lan. Hi, tout zanmi nou yo.